Hey, Olitubers! Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman pou detoure yon imaj byen fasil. Souvan nou konn bezwen imaj sa yo pou nou met nan minyati oubyen pou n travay yon foto kèlkonk. Gade videyo a jiska lafen, ann kòmanse. Pou nou fè sa, n ap bezwen yon aplikasyon ki rele Picsart. N al telechaje l sou Play Store oubyen sou Google Chrome. Lè nou fini, n ap antre nan aplikasyon Picsart la. N ap klike sou ti plis sa ki anba nan mitan an. E aprè, lè n rive la, n ap wè kote ki ekri foto. N ap klike sou toutes les photos pou n al chwazi foto nou bezwen an. Lè n fin chwazi foto a, n ap rive la konsa. Kounye a, pou nou detoure imaj la, pou nou retire sèlman fi a, paske se li nou bezwen, nou prale anba a la, n ap wè kote ki ekri découpe. Epi la, kòm se imaj moun nan nou bezwen, n ap klike sou ti tonton sa la, epi n ap tann li mache. L ap vin parèt konsa otomatikman, epi tout kote ou wè ki an wouj la, se la k ap rete. Nou menm, pou nou byen wè pati k ap rete a, n ap klike sou ti je sa la. La nou wè sa nou bezwen an egzakteman, l ap rete nòmal. Si nou wè l manke yon ti moso konsa la, n ap klike sou ti penso sa la pou nou ka aranje l. Depi n fin klike sou ti penso a, n ap annik pase men nou kote ki genyen ti mank lan. Epi la, li ranje nòmalman. Si se yon moso tou ki parèt anplis, yon moso ke ou pa t bezwen, n ap klike kote ki gen gòm nan, epi n ap bay imaj la yon ti zoom, n ap fè sa ak 2 dwèt nou pou nou ka byen wè pati nou bezwen koupe a, epi n ap pase dwèt nou tou piti, pa ale twò fò, oubyen nou kapab reklike sou ti gòm nan pou nou ka diminye tay gòm nan, kote ki ekri tay la, n ap mete l pi piti, epi n ap reklike sou gòm nan ankò pou sa disparèt la, epi n ap kontinye koupe li jiskaske nou fin retire pati nou pa bezwen an. Sizanka tou dwèt ou ta pati ou koupe nan pati ou te bezwen an, w ap annik klike anlè a kote ki gen ti flèch retou sa, epi l ap retounen nan nòmal li. Epi lè w fin byen koupe l, w ap reklike sou gòm nan ankò, w ap agrandi tay la, epi pou w ka netwaye arebò sa yo la, pou si w te kite kèk ti kal ou pa t konnen sa, w ap byen netwaye tout arebò a. Epi aprè, w ap dezoume imaj la avèk 2 dwèt ou. Epi kounya, lè w fin jistifye tout bagay byen fèt, w ap klike sou anrejistre. Men la, li poko fin anrejistre nèt. Si w bezwen met bòdi sou li, ou prale adwat nèt, w ap wè kote ki ekri bòd. Epi la, wè li otomatikman, li tou parèt an blanch paske li tou sou koulè blanch lan. Ou ka chanje koulè a tou si w vle, men koulè yo la. Men, le pli souvan, nòmalman, se an blanch yo kite yo. Avèk 25 lan la, s on gwosè nòmal pou ta kite li. Sizanka w ta vle fè l pi gwo oubyen pi piti, w ap prale sa la, nan epesè la, ou ka mete l pi gwo oubyen pi piti. Men an mwayèn, se a 20 ou ta sipoze kite l. Epi lè w fini, w ap annik klike sou ti flèch anlè adwat la. Epi w ap klike sou ti flèch sa a ankò, anlè adwat. Epi lè w rive la, w ap annik klike sou anrejistre, enregistrer image sur votre appareil. La, li sou telefòn ou, nòmalman, w ap annik klike sou terminer. Felisitasyon paske w rive nan fen videyo a, kounye a li rete pou ba nou yon like, pataje l, epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pou w ka jwenn tout dènye videyo nou yo.